avèk yon videyo pou nou. E jodi a se yon prank ke li ye, so m tèlman kontan pou prank sa, m pa ka imajine yon bagay konsa. Jodi a m vini kay zanmi m nan Manyela, m pa konn si nou te wè kouzin mwen an non, ki te nan konkou spageti a. So lè m t ap fini show a. Donk kouzin mwen an, men manman m nan prank lan tou. So manman m voye m devan pou nou kapab prepare prank lan. So e veye m ap veye la. Men prank sa nou te prepare l pou li depi avan, paske l gon ti pitit li ki t ap fete. Kòm kounye a moman kowona pi bagay, donk kounye a nou ka fè prank lan sou li. So guys, prank lan se, n ap di ke kouzin mwen an, li pa santi l byen, li gen lafyèv. Manman m rele nan telefòn, manman m di, alo mami, kòman w ye la? Li di m pa pli mal non, e ou menm? Manman m di m pa pli mal. Kounye a li di e pa m pa wè nou, men manman m te gen yon mango pou l te pote pou li. Donk kounye a jodi a, manman m chwazi pote mango a. Manman m rele l yèswa, manman m di, a yèswa Angèle dòmi ansanm avèk yon lafyèv, so li gen yon tous, l ap touse sanzarè, donk m pa konnen. Kounye a li di manman m, o, kisa? Hey, Jina! Fò mete l an karantèn wi, donk m pa di e kolera l gen non, m pa, eskize m toujou ap di kolera, m pa di e kowona l gen non, men fòk ou mete Angèle an karantèn. Kòmsi Angèle gentan pou li menm, li vle di Angèle enfekte. Donk kounye a la pou l wè jodi a ankò nou vin lakay li avèk Angèle, nou pote mango pou li. So m bezwen wè reyaksyon, m bezwen wè kòman l ap reyaji. Li pa gen pwoblèm pou mwen menm avèk manman m ki vin lakay li a. So m pa konn kòman l ap reyaji, men nou vini avèk Angèle, nou fè yon ti sèvyèt nan men l, epi Angèle ap fè kòmsi l ap touse. Men manman m voye m pa devan, manman m voye m devan, so m pral lakay li a la. M panse l ap ban m chèz epi m ap akeyi manman m lè manman m vini avèk Angèle, avèk yon ti koze. M pa ka imajine kòman Manuela pral reyaji. So guys, m pa konnen, m pral chèche yon kote anndan lakay li a pou m mete kamera epi pou m kapab konnen kisa m ap fè. Konnen nou sonje kay la, e la m te rantre. So, m ap antre lakay li a. M pa vle l wè non. Sa e lakay li a. M ap antre la. So, m pa vle l wè. M pa vle l wè sa m ap fè a yon chan. Donk, m ap di nou a toutalè, ok? M ap tann li, m ap tann manman m vini epi pou m ka kòmanse show a. Bye. Konnen lò manman m soti avèk li. Donk, lakay li an la. Lakay li an la. Bon, anben. Toujou menm bagay. But m pa ka di si, nou pa ka konnen, ou pa konprann? Donk paske ou konnen, m pa konn si nou te mouye nan lapli, tout bagay sa yo. Men l pa bon menm. Ɛhɛn. Ok. Antoulèka, manman m soti avèk li, m pa konnen. Oh, oh, m bliye pot mango yo pou ou. E manti! Mwen vin nan pa pot mango, depi avan w fè m ap achte pil mango, e manti. Apa w pa pot mango avèk Cheddar? M bliye pot mango. Men kouzin mwen an. Men kouzin mwen an. Sa gen moun pa ka bo moun, sa sa vle di? Oh, sa m di la. Sa pa gen. Fè sa. Oh. Lopital soti avè l la? Poukisa lopital avè l ou pa ba l te avan? Hein? Regina. Kilè sè m ap kriye? Ya. Non, e pa li pa gen anyen, li poko. Èske ou touse anpil, Angel? Yo di lè sot pou mennen Angel, li tèlman sezi. Non, pa mennen l nan sant. E kote l ap pase la, m pa konn pou pa ladan. Pa mennen l nan sant lan. W ap ba l te avan pou konfime èske li malad. Wi, Angel te dwe fè yon pitit. Se son fè m pa janm dòmi la. Pa mennen l nan sant. Ou pa filme m pitit oh! E tam sa pa fè m bagay konsa! Oh! Kache m mechan! Ok, non, e dènye ka m ap bay. Gade, gade, gade tam sa. Fò pare li malad, fò n pare. Dina, sa pa li maten an. M ba siwo yo wi. M achte siwo pou li. Guys, li antre anndan nan kwizin nan. Pa fè, pa fè, pa pran yon videyo. M pa fè sa, m pa fè sa. Vin manje sa ban mwen. Mwen kapab manje sa. Ou wè? Oh, pa fè pat sou nou, Manou. Oh, ou pou n vin lakay ou fèmen pòt. Hein? L al bo mari Manuela. Li a vin manje. Ok. M bay li manje a nan bouch li. M ba l met manje a nan bouch li a. M di pou l met manje a nan bouch li a. M pa vle, m di m pap manje bagay non. Ah, m di m pap. Ah. Mari, l al pote manje pou mari a, mari a genlè pè pran manje a nan men l. Mari a di m di m pap manje. Dina! Eh! Prank! Ah, Angel pa gen. Èske ou pa konnen prank la? Ah, Angel pa gen. Epi yè swa nou fè menm dòmi. Nou di e premye prank n ap fè sou chèn nan, se ou prank avan pou n fè l. Yè swa nou tèlman ri lè n ap fè bagay, prepare bagay sa. Mezanmi sa tèl kouche. Nou di nou pral wè. Angel jwe wòl li a byen, Angel pa ri, rete serye. Gina, maten doktè m al tande pou m ka voye medikaman pou Gina wi. Vin di moun yo, vin di moun yo kòman w santi w. Kòman w santi w lè w wè Angel vin lakay ou. M di mwen m pral wè kòman Emmanuella pral fè. M di Angel e sou Ou konn sa k bèl la guys? Ou konn sa k bèl la guys? Angel vini premye moun sa ye Lia. Emmanuella di, oh poukisa w fè sa Angel? M te gentan santi l ap fè sa. E sa e Donika. Donika te gentan konn plan wi. M te gentan konn plan deja, men m pa t vle pale. Li pa t vle pale. Pou m te ka fè prank lan. Manuela, Donika te gentan konn, Donika te gentan konn plan depi yè swa wi. On plan. N ap prepare. N ap prepare bagay sa depi avan fèt, depi avan fèt li a. Mwen Angel gen bagay nan bouch. Se son prank li ye, kote Manuela. Vin di moun yo kòman, vin di moun yo kòman sa te ye. Lè w wè, imajine w Jina di timoun nan gen kòlè epi l vin lakay ou ansanm avè l. Wouyy timoun nou fè m sezi. Wè yèswa, tout yèswa lè nou rele m nan franchman m pa alèz ditou, m pa alèz. Non, e jodi a m ap pale w maten lè w wè Angel parèt la. Nou fè kè m sote, non sèlman l vin bo pitit mwen. Avèk bagay kowonaviris sa antoulèka nou tiye m. Men m byen pase wi, e pa vre? Nou pran, e pa vre? Nou pran m. Manou chérie. Anben ok guys, donk se te yon prank. E Donica ki lakay li a te gentan okouran de sa, m te gentan di. M bezwen wè reyaksyon Manuela, kòman Manuela ta pral reyaji. Paske imajine w manman m di timoun nan gen kowona epi pou l vin lakay li ansanm avè l, donk gon bagay kanmenm. M panse nou te enjoy ti prank sa, donk map di nou bye à la prochaine. Pa bliye avan ke nou fin gade video sa pou nou abòne, pataje, like, kòmante. Bye à la prochaine pou yon lòt nouvèl video.